gwo bout eskonbit pete sou dosye 50 000 dola ameriken ke Beauplan t ap touche chak mwa nan èpòt la. Sa w di m la? Li monte sou radyo, li di bay prèv. Enben, men prèv. Le 16 septanm 2016, senatè Beauplan met ansanm avèk Harry Clinton ki te direktè jeneral èpòt la alepòk pou fè l siyen yon kontra ak Beholand Services ki pou Bernadette Tulmé. Kontra sila te pèmèt tout kòb ke Leta ta dwe ranmase sou charyo k ap pote malèt anndan èpòt la al jwenn konpayi prive sila. Kidonk, toutotan gen vwayaj, Beauplan ap fè kòb, Leta ap fè pèt. Anvan n al pi lwen, ban m pale nou de kiyès ki Bernadette Tulmé. Bernadette Tulmé se fanm Pòdepè, manman de pitit Evalière Beauplan. Li te konsil responsab dèzachiv nan konsila ayisyen ki Orlando a. Se yon eskwo top nivo! An oktòb 2016, yo te epengle madanm sa deja nan dosye vòl ak detounman fon nan konsila Ayiti ki Orlando a. Anpil Ayisyen k ap viv nan rejyon an te akize l dèske l te konn pran kòb anba tab nan men yo pou l te fè ekstrè dachiv pou yo, men li pa t janm ka ba yo papye a. Achiv Nasyonal te deklare nan epòk sa ke gen plizyè milye dola ameriken ki pa janm rive jwenn yo ann Ayiti pou zafè papye. Madanm sa a te detounen yon bon valè kòb ameriken. Lòt enfòmasyon ankò, daprè Konvansyon de Vyèn ki trete kesyon diplomatik ak konsilè nan mond lan, gen yon lwa ki di okenn konsil pa ta dwe pase plis ke 3 a 5 an nan yon menm anbasad. Enben, Bernadette Tulmé, gras ak presyon Evalière Beauplan toujou ap bay pou yo rive gen kontwòl anbasad sa a, pase 9 an ap fè detounman nan anbasad sa a. E se gras a prezidan Jovenel Moïse, lè l vin okouran de tout gagòt k ap pase nan anbasad sa a, ki te oblije revoke l. Moun sa yo se eskwo yo ye. Senatè Beauplan, ou te di si nou ba w prèv, w ap demisyone. Enben demisyone, vin pote tèt ou ak tout Bernadette Tulmé bay lajistis. Kenbe mo w. Vini avèk prèv, e finalman Beauplan aksepte ke moun ki gen kontra a se moun pa l. Sa vle di gen yon etap ki franchi la. Beauplan aksepte. E mentnan, mwen menm si m te an plas Beaup, depi lè yo di sa, m pa t ap di misye vin ak prèv. M t ap di, bon, evidamman, pandan sou Privè la, te gen yon pwoblèm, oke, l ap koupe. Te gen yon pwoblèm kote e yo te gen kontra yo t ap diskite. Ok. Bay misye kas la man. Bay misye kas la. Ok. Wi, bay Degol kas la, bay Degol kas la, bay Degol kas la. Yeah. Bay misye kas la. Ba li li apre sa, apre sa. Konprann? Sa vle di misye pa nan emisyon. Li pa gen kas, li pa nan emisyon. E pa sa Marco? Ah wi. Li pa gen kas, li pa nan emisyon. Pa gen retou. Pa gen retou, pa gen anyen, li pa menm konn sa k ap pase. Wi, alò, non, apre sa, w pa byen, m ap ba w sa. E Beauplan te di w tout di Marco, efektivman, nan tèl peryòd, te gen yon kontra ki te bay, se vre, se yon pwòch mwen ki te gen yon kontra, men sa m te gen pou m fè a, m fè. Lè w di moun nan vin ak prèv, apre w gen prèv ki vin bay epi w dakò. Lè w vin di sa, se ou menm, gen yon premye pwoblèm. Sa vle di, te gen yon pè kèlkonk, yon pè panik.